apre Bondye se pèp wi. Ou mèt tande tout nèg ap lofe jan yo te k ap lofe a, touye prezidan, asasinen moun, yo fè tout krim ki egziste. Men pèp la ap toujou pi gwo pase yo. Medam, mesye, tankou n ap gade l, nou twouve nou nan lakou teren lise a, teren ke ansyen prezidan Jovenel Moïse te bare pou te kapab kòmanse avèk konstriksyon lise a. Donk, tankou n ap gade l, materyèl sa a, sandout se materyèl ki te deja nan espas la pou te kapab konstwi lise a. Donk, se materyèl konpayi menm ki ta pral fè konstriksyon lise sa a, medam, mesye, e ke nou wè moun yo vini britsoukou, yo kraze baraj la kòmkwa teren an se ta va teren prive yo. Donk, nou pral rekeyi plis enfòmasyon avèk kèk responsab espas la. N ap mande nou pou n kapab rete konekte pandan ke n ap montre nou materyèl la e ke n ap genyen pou n genyen plis detay e plis eksplikasyon avèk konsène yo, moun ki okipe espas la. Jodi a nou vin sou lye a, e kòm nou wè nèg yo ta kraze baraj la, pou m pa di yo te kraze baraj la, e ke komisè gouvènman te ba l yon delè, bon nou wè l poko respekte, donk nou menm nou deplase pou n vin gade kisa ki ap fèt. Donk èske nou kapab di m materyèl sa a, an kèlke sòt, se kòman l te fè la menm? Bon, materyèl la, li la depi avan menm kloti a. Sa vle di, m kwè nèg yo te desann, e fim nan te vini 2021. Depi lè sa, materyèl la la. Materyèl la te gentan vini menm avan konstriksyon e kloti la. Ou konprann? Donk se rete nou rete konsa, nou gade nou wè yon materyèl vini, avèk tout bagay polisye bagay sa yo vini yo kraze, se si yo di teren an pwopriyetè a se pou BNC li ye, bon, m pa konn sa k ap pase a, ou konprann? E se si nou pa kwè pou yon lise ki se lise leta, pou BNC pou leta, pou leta ta chwazi kraze leta ankò. Ou konprann? Alò se paske te vin gen pwoblèm gouvèneman ki fè fim nan pa t gentan kòmanse lise a, depi lè Jovenel mouri a, ou konprann? Bon, alò nou pa konnen, nou pa konprann sa k ap pase a. Se si menm fouye tout fondasyon te gentan fouye pou lise a te demare. Donk, sa vle di, depi lè yo ta pral kòmanse sa, materyèl la la, donk konpayi a pa t janm make prezans li aprè Jovenel fin mouri? Non, yo toujou make prezans yo, toujou vin fon ti vini de tanzantan. Anbasadè Taiwan nan ki responsab pwojè a, ou konprann, paske fim nan se yon fim taiwanè li ye, ou konprann? Fim nan se yon fim taiwanè li ye, yo toujou vini, yo toujou fon pase. Anbasadè a vini, delege vini, minis finans, tout toujou vini, vin bay vizit la, ou konprann? Tout aprè prezidan Jovenel fin mouri an? Wi, wi. Avan. Avan e aprè. Avan e aprè. Ok. E kounya la, èske lè nèg yo te vin kraze baraj la, èske yo te pale ansanm avèk nou kòm moun ki okipe espas la? Non. Wi, yo te pale avè nou. Sa k fè yo te pale avè nou, yo te ban nou yon delè pou nou kite andedan. Kòman, kòmkwa yo di nou kisa? Y ap vin, n ap kite andedan, y ap vin kraze rès bagay ki rete anndan an. Èske yo te di nou kite espas la? Èske yo te di nou poukisa y ap vin kraze anndan an? Èske yo te vin ak yon papye? Non, yo pa poze nou okenn kesyon. Senpleman yo di nou kite espas la, y ap vin kraze la. San avètisman. Lè sa, èske se te gen jij de pè ki te vini, tou sa? Lè sa yo? I te gen jij de pè, men jij de pè a te rete kache. Li pa t pa tout kòrèy. Senpleman se yon bagay y ap fè an kouran. Pase nou menm, nou menm n ap gade, nou pa te panse se te yon bagay kòmsi nou te panse tout bon k t ap fèt se pou la. Paske jij la chita li menm, jij la te chita nan yon machin prive, li sere. Se pa mè Kafou, katye Moren ki reskonsab krim sa. Krim sa reskonsab pa otorite ki konsène yo. Alò, e se kòman nou menm tou nou konprann sa, e pou yon jij vin fè yon konsta, yon bagay pou vin avèk yon papye pou di, bon, fòk nou remèt la, epi l pa parèt tèt li, kòman nou te konsevwa sa? Premyèman, nou respekte mo nou menm komisè a ban nou an, paske i di nou ke se pa la i te voye yo. Dezyèmman, i di se moun sa yo se moun ki kontre lalwa, paske se pa la i te voye yo, lè i gade i vin wè leta vin rantre nan leta. E se si li deja mete manda darè kont moun ki fè sa yo. An palan de manda darè a pou enstitisyon an BNC oubyen pou. Pou avoka, pou avoka BNC a. E avèk jij la ki kraze, ki vin kraze. Ki kraze espas lise a. Oh, enben, se kòmsi nou ta va di se yon batay Leta ak Leta, jan l ye la a. Wi, mwen se sa m te ka, se sa l ye menm menm. Paske BNC avèk lise a, ou konprann, se Leta. Men m te tande delege a tou ki te ap pale, ki te mande pli vit ke posib pou yo kapab vin remete baraj la kanpe sou pye. Li te bay yon delè, li te bay yon delè de 3 jou. Li te fè eskiz an fas an nou. Li te di nou eskize paske li konnen li gen gran chèf k anlè yo. Sa se delege a? Sa se, non, sa se komisè di gouvènman. Li di nou eskize li paske li te bay yon delè ki trè kout. Yo pa t ap ka fè sa nan 3 jou reyèldeman. Li te di nou, avre verite gen andedan diplomasi a, li gen bòn fwa, li gen mòvèz fwa. Se sa li te repete nan pami nou. Li di li menm l ap kite yo aji de bòn fwa oubyen de mòvèz fwa. Li menm kounye a reyaksyon pa l la, l ap ka poze li a nenpòt moman pase yo. Si se mòvèz fwa yo mete devan li menm l ap aji, l ap aji pa lalwa. Paske pa konn gen leta anndan leta. E pou delege a, se ki garanti tou ke li ban nou? Garanti ke li ban nou. Li pa di nou kanpe mouvman ki toujou ap fèt pou rekonstwi baraj lise a. Men li menm, li ban nou yon garanti. Garanti ke li ban nou, li ban nou bay yon ti tan pou li fè swivi kontre moun ki fè sa yo, ki fè zak malonèt sa, ki fè asasina sou lekòl la, lekòl pèp la. Dap piyan. Yo fè dap piyan sou pèp la. Se pa lekòl la yo fè dap piyan wi, non, wi pèp yo fè wi. Paske li sa se pou pèp la li. Sa se pou pèp la ye, li pa pou yon sèl grenn moun. Kòman leta konn fè anndan leta? E kounye a la, e li, yo fè m konnen ke konpayi a k ta pral konstwi lise a, li te gentan vini pandan nèg yo vin kraze sa a. Kisa n kapab di n de sa? Li fenk parèt reyèldeman, li menm li pa t konnen si boulvèsman sa fèt anndan deja. Lè li parèt, lè li gade, li jwenn tout baraj atè. Moun, fim sa pa konstwi ake baraj atè. Ke li toujou vle bat sa ke tòl, li bare li. Anndan, li bare, li fè konstriksyon li anndan. Tout sa li gen pou li fè, se anndan li fè, li pa fè li deyò. E se Si yo vin pran l, yo vin mete li nan lari la. Kòman w ta ka konprann? Sa vle di se yon bagay ki pe di wi. E se etranje yo ye, ou konprann? Se etranje yo ye, se Taywanè melanje avèk Filipyen. Ou konprann? Sa vle di yo p ap janm vin pran chans vin travay deyò konsa. Bon, petèt si toutfwa wè gen konfli ankò. Wi, bon, dabò, premye, sa k fè li sa pa gentan fini menm, se koz Jovenel ki te vin mouri a, te vin gen pwoblèm gouvèneman, ou konprann? Kounye a la pou bagay sa vin fèt ankò, bon, se pi mal. Se pi mal, sa vle di nou poko konn pou kilè nou la. Donk, an palan de tè yo, èske se sèlman tè sa a yo reklame, yo di ki pou yo a, oubyen? Bon, jan reklamasyon an fèt la, menm si yo te rive Gonayiv, yo te rive Senmak, yo ka reklame tout 52 a. Se 52 kawo yo di yo t ap chache. Ou tande sa m di w? Kòman, 52 kawo de tè y ap chache? 52 kawo yo t ap chache. Pandan y ap chache la, yo ka rive Gonayiv, yo ka rive Senmak. 52 kawo de tè a pou kiyès? Pou BNC oubyen pou kiyès li ye? Pou BNC, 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 kòm BNC se pa bank nasyonal de kredi ye, se bank prive ye. Si te bank nasyonal de kredi, li t ap pou tout moun. Men dèske se bank nasyonal de pwopriyete prive, li pa pou tout moun la non. Se pou yon sèl gwoup moun li ye wi. Bon. Sitou yo di rivyè a pase nan mitan l. Kòman rivyè konn fè pa separe yon komin ak yon lòt komin? An palan de ki rivyè? Rivyè sa. Kote w wè pon an ye la. Kote w wè pon an ye la, se rivyè a. Nou depanse anviwon 5 902 700 goud deja, malgre nou poko fè mi an èl yo. Se yon kote la, kote w wè sa ye la, li genyen anviwon depi 90 e moto pa travèse sou li. Menm. Se te yon ray, 2 ray ki te sou li, te mete yon tòl sou li depi 80, zòn 89 yo, daprè gran paran m, yo di konsa e yo te retire tòl yo, se sèlman ray yo k kanpe, moun yo konn pase a pye sou ray la epi se anba tout moun pase nan dlo a. Epi avèk nou ki vin rete anndan dèyè la, Dlo konn pran kote w ap gade a, epi menm moun dlo konn pran la. Men lè nou vin abite la, nou di bon sa pa ka fèt, nou kole zepòl nou pou kò nou, nou gon devi nan men nou, epi nou rive nou reyalize, nou prèske reyalize l, paske li poko fini. Paske rete mi an èl yo pou ki fèt, rete ranblè toujou pou ki mete. Sa vle di se pa otorite etatik yo ki fè pon sa, se popilasyon. Non, non, se popilasyon ki rete anndan dèyè la. Pa dèyè miray, pa dèyè miray ou wè la a, gen anpil moun ki rete la. Se yon site li ye. E vilaj la rele vilaj Jovenel Moïse, se li menm ki te desann an pèsòn. Li pran espas sa a, li bay pou lise a. Epi, te gen apantaj ki fèt. Pèp la menm janbe dèyè la, yo pran espas, yo bati ti jou para yo, yo rete, paske nou pa te alabri, nou te gen bezwen kote pou nou te kapab rete. Nou te vle sekirize lekòl la tou pou pi pre, paske li pa t ap ka fèt anndan raje a san li pa gen moun. Wi, paske se yon raje, se yon chan raje kann ki te la. Konprann? Ok. Donk, e kounye a la, se kisa ki gen pou fèt kòm gen yon kantite jou ke yo bay, nou di se 8 jou, yo vin ba yo kounye a la oubyen y ap tann toujou? Bon. Kounye a la, se kisa moun nan zòn nan deside fè pou kapab kontinye reklame jistis ke y ap mande a? Vandredi Dye veye, lari a p ap gen travèse ladan. Sa k fè i p ap gen ladan? Paske yon mo ret yon mo. Bidon kamyon sab menm. Tande, yon mo ret yon mo. Yo poko janm fè okenn prèv la ki pou moutre pèp la tout bon vre y ap rekonstwi lekòl la. Yo poko depoze yon grenn blòk, yo poko poze yon kamyon sab pou nou wè reyaksyon. Si sab ap vide, gravye ap vide. Si sa yo ap vide la, p ap janm gen pale anpil ankò non, yo konnen gon aksyon k ap poze. Men difèt ke poko janm gen reyaksyon sa yo poze, kòmsi la, se son bèy kòmsi se moun ki vin reklame la, se pou mèt yo kite lajan ye a. Kòmsi se pa yon bèy ki gen konstriksyon lekòl ankò non. Pèp la di pa gen lavwa o chapit. Sa vle di, se kòmsi nou menm tou nou menase, moun ki rete dèyè a, si toutfwa yo gentan pran espas la, san dout y ap pran dèyè a tou, kòm yo di 52 kawo. Men fèt atansyon, tande sa m di w, se 52 kawo y ap chache, yo ka rive Gonayiv tou. M gen enpresyon menm MSC ta va ladan tou wi. An men gen dwa, e pa y ladan non, e pa y ladan, ou gentan wè sa anndan 52 a se ladan MSC fèt. Wè, m wè se nan menm teren an sa MSC ye. Yo ka rive Senmak nan chache 52 a pase tout tan yo poko jwenn li. Yo gen dwa pa pante peyi a nèt tou wi. Gen bagay ki ka fè MSC pa viktim, mwen konnen se menm yo menm nan. Ok. Se menm yo menm, se menm boujwa yo. Bon, se apèn m ta pral poze kesyon sa, èske yo pa al pale avèk moun MSC yo tou pou yo remèt espas la tou? Non, yo pap janm ka pale avè yo, se menm yo menm. Okap, timoun Okap k ap toujou rete ladan. Menm si yo te fou, yo pa ka gangle Okap. Okap, timoun Okap, tout. Yo pap ka gangle Okap menm. Menm si yo te fè sa yo te kapab. Yo pase pa gwo boujwa, yo pase pa tout moun pou yo enfliyanse gang Okap. Gang yo se yo menm menm k ap mete, Leta menm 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 k ap mete Okap. Donk nou di vandredi si Dye ve e zòn nan. Lari a bloke. Lari a bloke. Finalman pap gen rantre pou al Nòdès. Pap gen rantre pou ale nan depatman Sant. Fò nou jwenn yon aksyon k poze stab pou tout moun rete nan lin nan pou yo pa fè anyen. Men depi li pa gen yon aksyon k poze, pap janm gen kanpe menm. Jiskaske Leta pran desizyon y. Pran desizyon an men, paske sa se lekòl a pèp ye, e pa pou yon sèl grenn moun k ap. Ni moun ou wè k ap pale yo, e pa pou yo sèl yo ye non. Si se te pou yo sèl yo te ye, yo te ka leve yon jou maten la, yo jwenn lekòl la fèt la. Men e pou pèp li ye, sa k fè se pou pèp li ye? Se paske pèp la li menm, li p ap janm gen moun ki pi fò pase pèp non. Menm wè leta w tande a, li pa fò pase pèp la non. Depi pèp la gade li jwenn yon reyaksyon k pa fèt byen, li gen dwa leve yon bon jou maten la, li mete moun ki pa fè byen andeyò nan pati leta wi. Vrè leta se pèp la wi. Pèp la se pi gwo, pi gwo, pi gwo, pi gwo, apre Bondye se pèp wi. Ou mèt tande tout nèg ap lofe jan yo te k ap lofe a, touye prezidan, asasinen moun, yo fè tout krim ki egziste. Men pèp la ap toujou pi gwo pase yo. Se sa, se sa. Donk sa vle di mouvman n ap pral fè a, n ap fè l jiskaske yo reponn a demand lan. Demand lan ki se rekonstriksyon baraj lise a rapido presto. Wi. Donk e si toutfwa nou ta va kòmanse mouvman an epi nou wè nèg yo pa janm reponn nou, èske n ap toujou kenbe oubyen? Sa k fè n ap toujou kenbe paske sa k ap fèt la se pa sèl pou moun yo k ap manifeste ye. Tout mas la se anndan yo ye. Se pa yon moun k ap vin di nou men kisa pou nou fè, men kisa pou nou pa fè. Nou p ap bat ake zam ake yo. Se lapawòl n ap bat ake yo. Si yo gen konsyans, y ap tande nou. Se moun yo ye tou. E pa bèt yo ye. Si peyi a vin soti, vin rive la nan jan l ye la kounye a, se yo menm menm nan pa tande ki fè l rive. Bon, Igonbè ou di la wi, ou di nou p ap goumen avèk zam kontre yo. Men kòman n ap pral fè pou nou batay? Paske m konnen depi nou kòmanse, y ap pral voye chèf. Vin voye bay gaz lakrimojèn ou di mwen tire sou nou. Chèf la tou son moun li ye, chèf la son moun li ye. Li se li k la pou pwoteje e sèvi. Kòman m fè gen zam make de men m ap di m ap ak on chèf. Chèf la dwe akonpanye nou nan batay n ap mennen an tou. Sa konsène chèf la tou. Pita chèf la nan mas la. Kote chèf la soti? Se anndan mas la li soti, e pa pou di w se anlè li soti li vin atè non. Se anndan mas la li soti. Si nou menm, nou pa ka jwenn revandikasyon, se chèf k ap kouri dèyè dwa nou. Vle ou pa vle, yo mèt fè sa yo vle, lekòl la fò li fèt la wi, zanman m. Fò lekòl la fèt la, e pa pou yon sèl l ap fè li. Si se te pou yon sèl y ap fè li, yo te ka leve yon jou maten yo jwenn li fèt la wi. Pase mwen sa m gen anndan m nan, fò li ta egzèse. Se pou tout peyi a li ye. Ò. Gen piyay moun bèy. Se nou pèp la ki bèy li wi. Men si nou te leve kanpe lontan, gon bann desizyon yo t ap pran yo deja. Si gen yon dènye mesaj w ap voye pou jodi a, se kisa l ap ye bay otorite yo? Mwen menm sèl sa mwen m voye kòm mesaj bay otorite ki lavil yo. Se yo ki ja nou tout ki nan popilasyon an, nan tout gran nò a nèt. Gran chèf ki anndan bawo Okap yo, yo tande vwa nou. E yo tande sa ki fèt la tou. E yo wè yo gade y. Gran mesaj nou n ap voye ba yo. Sa yo di nou an, se yo n ap rete tann ake komisè a nou an. Se li k ke nan nou. Nou n ap tann li, nou tande li epi tande nou tou. Batay k ap mennen an se pou li, i konsènan anndan. Nou tout sa yo, ke kameramenn, kit jounalis, tout batay la se pou nou tout i ye. Pase yonn nan nou, m gen dwa la, mwen m ap batay pou li epi m pa janm benefisye. Epi se lòt moun lòt kote k ap benefisye, sa m di w. Eben, deja mèsi. Anben pa gen pwoblèm. Mwen menm m ap di leta ayisyen li kreye twòp, li kreye twòp bandi. Kreye twòp tan monchè, twòp fristrasyon. Kraze yon lekòl konsa, se kontinye kreye bandi. Tanpri. Ou pa bezwen ba nou prizon ankò, ou pa bezwen ba nou bandi ankò. Ba nou lise a. Tanpri. Mèsi. Mèsi. Medam, mesye, e tankou nou sot tande e n ap gade avèk je nou, e sa se e revandikasyon anpil jèn, jèn ki responsab espas lise a menm, epi popilasyon an tou, e ki t ap pase kote ke y ap mande otorite e leta pou yo kapab e asime responsablite yo pou yo kapab fè moun ki te vin kraze e baraj sa a vin rekonstwi baraj sa a pou lise a kapab e konstwi. E toutotan ke e li pa fèt, se otan de fwa ke yo menm yo p ap trankil, ebyen yo pwofite anonse vandredi si Dye ve y ap bloke zòn nan jiskaske leta fè e jiskaske leta reponn a ansanm revandikasyon yo, medam, mesye.